Pa gen yon lòt bagay si w ta vle fè pou ede nou avanse. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, nou konn bagay yo deja. Roslin Volcy l ye. Lòt bagay m ap di nou, pa bliye, lè nou wè reklam yo ap pase sou videyo yo, pa inyore yo, gade yo. Apre videyo ap monte switman. Gade men. M pa gen lè w ap gade yon bagay reklam ap pede moute yon bagay gad sa w gade. Ou pa menm gen entènèt pou gade l non men. Ou ben monchè bon men baw espas kote pou voye ale. Voye ale men. La, la. Wi. Voye ale bon sa reklam nan vo la. Men yon lòt mot ankò. Voye ale monchè sa sa vo la. Shit ah men. Koute sa w di l. Ou di l voye l ale. Men poukisa w oblije di l sa? Mezanmi, si n ap gade yon bagay mezanmi, gade l. Reklam nan bon ni pou mwen, ni pou lòt atis yo tou. Men poukisa ou oblije di l voye l ale? Men poukisa reklam nan bon? Ban m di nou, fon ti kanpe, ban m di nou yon pawòl. Poukisa nou oblije chita pou n ap gade yon videyo? Ban m di nou, ann mete vwa nou ansanm, ann nou di ansanm. Piga nou voye reklam yo ale. L ap bon ni pou nou, ni pou lòt atis yo tou. Se yon fason pou sipòte ni mwen menm, ni lòt atis yo tou k ap gade n la. Ah bon, sa misye di a ye vre wi. Paske lòt jou m t ap gade yon videyo sou chanèl Wesner Volcy an, m te voye reklam nan ale, misye di m a chak fwa m voye reklam nan ale, se kòmsi m desann kapasite l. Lè m kite reklam nan woule, se sipò m ba li. A chak fwa w gade l, ou kite reklam nan woule, se sipòte m sipòte l. Eben sa n ap fè la, ann gade kamera, ann di fanatik yo, lè w ap gade, kite reklam nan pase. Epi pa bliye tou, ale sou chanèl Poyal Henry a. Gade nan ekran an, w ap wè kòman l ekri wi, Poyal Henry. E gade adwat la tou, w ap wè Roslin Volcy. Roslin Volcy, kòman l ekri. Se konsa tou, w ap sipòte lòt yo e w ap sipòte nou menm tou. Se konsa tou, n ap agrandi. Nou menm atis yo, se konsa n ap travay pou n pote bon rezilta pou nou menm tou k ap gade nou. Se konsa n ap mache. A chak fwa w sipòte yon atis, ou kite reklam nan woule, ou sipòte l. Menm lè w pa al lakay li, ou ba li 1 milyon, 2 milyon, men a chak grenn like ou ba li, epi ou pataje l, epi ou fè yon kòmant, li bon pou li, ou sipòte l anpil. Kite reklam yo woule. Mezanmi, se pa atis yo al sipòte non, men lè w al gade videyo a, ou kite reklam nan pase, se konsa tou, ou mete fòs ponyèt, ou ede nou avanse, ou ede lòt atis yo tou agrandi. E se konsa tou, pa bliye, pase sou chanèl yo, w ap jwenn bèl bagay, w ap jwenn bèl feyton, epi w ap jwenn tout sa k ap enterese w tou. Lè w kouche sou kabann ou, envite zanmi w, fanmi w, pou wè gade Poyal Henry. Mezanmi, ann ale, se konsa nou pral avanse. Men anpil, chay pa lou. Youn ede lòt.